Jodi a guys nou pral pale de Anie Alerte apre li te fin soti mizik Apiye w sou mwen ansanm avèk Roody Roodboy, non an reyalite se Roody ki soti mizik la ansanm avèk Anie Alerte. Nan entèvyou sa guys Anie Alerte di anpil bèl koze men mwen menm se tripotay mwen m vin fè anba videyo a donk m pral jis pataje bagay ke m twouve ki trè enteresan guys pa atann ke m pral pale de twòp koze bagay ke m renmen an m ap pale de li. Retounen sou kesyon konpetans, konn chante etc. M te prevwa poze w kesyon sa a. Anie Alerte konnen gon konkou entènasyonal k ap fèt. Ok. Li genyen pou l chwazi 3 fanm ki pou al reprezante Ayiti, enkli ou menm. Ban nou lòd de yo. Oh! Anie Alerte konn fè l deja. Arèt djòlè. Depi a 14, 15 an Anie Alerte ap fè l. So mwen m t ap mete Anie Alerte an premye pozisyon. Gade m deja konnen m t ap pran sa klè. Men si m gen 2 lòt fanm mwen t ap mete bò kote m, kote ke m konnen m san limit ak yo, kote ke m konnen pa gen pa genyen la, m t ap pran Rutshelle Guillaume, Miss Ti Jan m ale. M t ap pran Rutshelle Guillaume pou fason l batay, pou moun li ye, pou lyon ki anndan l lan. Paske s on fanm, mwen menm mwen wè l ak zye m. Ok? Mwen grandi m ap gade Rutshelle k ap fè l. Nou te nan Haïti Cœur de Femme ansanm, m konn ap gade Rutshelle k ap soti travay nan airport, ki gen pitit li pou l al mennen lekòl, ki gen pitit pou l ap mennen lopital, pou l gen tout lòt bagay l ap fè epi l still kontinye yon atis. Se di ke pou m al goumen, m pa t ap kite Rutshelle dèyè. Guys, m renmen fason Anie chwazi a man. E m renmen fason l dekri Rutshelle la man. Kite Rutshelle dèyè. Nan nenpòt sans. E ou konn on moun ki pa egare? On moun ki pa egare, lè w rive on kote ou wè on lyon, ou pa kanpe anfas lyon an pou goumen ak lyon an, ou mete l bò kote w, pou goumen ak lyon an, ou mete l bò kote w. Donk ou konsidere Rutshelle kòm on lyon? Oh wi, lè w wè on limyè, ou pa kanpe anfas limyè pou goumen a limyè. Ou kanpe bò kot limyè. L ap ede w klere tenèb la. So m pral a Rutshelle. Lòt moun m pral avè l, Misty Jean. Misty Jean, fanm total kapital, l ap chante, l ap danse, l ap mete sèn nan an dife. Nou 3 cheri, n ap pote twofe a vit vini Ayiti. Ok. Donk top 3 se Anie ou menm, Misty Jean, epi Rutshelle Guillaume. Epi guys, mwen konnen ke nou anpil nan nou se fanatik Kadilak ansanm avèk Bedjine e Luckson Sainvil pral poze Anie Alerte yon kesyon la ki trè enteresan guys. Jis vle nou tande repons Anie. Gen ant ou menm a Kadilak, èske te gen yon kèlkonk relasyon? Si wi, sa bagay lan ye? Tou pwofite di moun yo sa bagay Kadilak la. Laissez les morts ensevelir les morts. Epi se konsa Anie Alerte ta pral antere Kadilak guys. M gen enpresyon Anie Alerte fini ansanm avèk Kadilak. E nou tout konnen deja te gen yon rimè ki te ap kouri ke se Kadilak ki papa pitit Anie Alerte la ki rele Loulou guys. Se konsa ke m te vle enjoy nou avèk nou jodi a guys. Donk se toujou Estimator 003. Follow, share, pataje guys. Peace. Que Dieu vous bénisse.